Shalom, shalom, shalom tout moun. Kreyatè a beni nou. Salye nan non Hamashiach Yahushai. Ban m yon segond, m ap pataje live la. Ban m yon ti moman silvouplè, m ap pataje live la. Ban m yon ti moman. M ap pataje live la epi tou nou pral kòmanse. Deja m ap di shalom a chak grenn moun ki moute anba live la. Ban m yon segond silvouplè, m ap share live la epi tou pou nou kòmanse. Shalom, shalom tout moun, Kreyatè a beni nou, m salye nou nan non Hamashiach Yahushai. M espere ke nou te pase yon bòn semèn. Deja m ap di nou bon saba. Se sister pa nou an, sister Atalia. Bienvenue sur la femme idéale. Show pa w la chak vandredi swa a 7 è edmi. Nou fè show a, nou la avèk nou live. E objektif show a se pou ede nou menm medam de nos jours yo pou nou vin meyè, pou nou vin yon fanm tradisyonèl, pou nou kite modènite a dèyè, pou nou antre nan tradisyonèl la, pou nou ka vin, pou nou ka fonde yon bon fwaye, pou nou ka kite bon egzanp pou timoun nou yo, pou demen si Dye ve, pou mari nou ka fyè de nou menm, pou nou ka genyen yon relasyon ki stab, yon maryaj ki stab, men se pa maryaj ki a, kòmsi yon grenn goch, yon grenn dwat. Jodi a mwen vini avèk yon bèl sijè pou nou. Mwen espere ke nou ap jwenn, mwen kwè m ap, mwen kwè n ap jwenn yon bagay ki pou ede nou. Se yon bèl sijè nou ye. Si nou ka remake tit la, tit la se Poukisa flanm lanmou nan maryaj febli? Dezole, ban m yon segonn. Ban m yon segonn, silvouplè. Dezole, dezole. Yon segonn. M ap gade si live la kòrèk. Bon, ti moman m ap verifye si live la. Ban m yon segonn silvouplè. Ok. Dezole. Dezole, dezole. M ap di shalom avèk chak grenn moun. Wi, jan mwen t ap di a. Jan m t ap di nou tit show nou aswè a, se poukisa flanm lanmou nan maryaj febli. Poukisa flanm lanmou nan maryaj febli? Maryaj. Maryaj se yon bèl bagay. Nou ka ap chonje lè n t ap prepare pou nou marye. Nou te eksite pou n marye. Paske nou te, nou pral marye avèk moun nou chwazi a, moun nou renmen an, moun kè nou dezire a, pou nou marye. Ban m yon segonn. Pou nou marye, Epitou, nou pa t ka tann pou jou maryaj la rive. Nou te eksite pou n pale ak zanmi nou, fanmi nou. N ap prepare maryaj. Menm lè jou a pral rive, on jou alavans, nou tèlman eksite nou pa ka tann pou demen si Dye vle rive pou nou marye. Nou imajine lè n t ap marye, te gen bèl kotèj, timoun ap danse, manman la, papa la, tout moun kontan paske se bèl bagay ki pral fè. Shalom sis, shalom frè pa m, Kreyatè a beni w. Nou te kontan paske jou a rive anfen, lè n ap pase wòb nou sou nou pou nou marye. Papa nou ap mennen nou devan otèl la, timoun yo ap danse devan pou n antre. Se bèl bagay. Men aprè kèlke tan, nou wè bagay sa yo kòmanse febli nan maryaj la. Pa gen kè kontan sa ankò, pa gen eksitasyon sa k te genyen lè n ta pral marye a. Ki vle di, vin gon kòmsi yon neglijans total, kòmsi nan aprè kèlke tan maryaj la fin rive. Tout eksitasyon sa k te genyen an, li vin ap febli. Li kòmanse ap etenn. Men sonje lè n te renmen, lè n te renmen, te gen bèl ti womans, te gen ti sòti, te gen bèl ti abiman, te gen ti randevou, te gen ti kado tou. Nou te konn fè youn kado lè nou rankontre, voye ti lèt bay youn lòt si nou rete nan yon ti katye ki diferan, ki yon ti jan diferan. Men aprè maryaj, nou wè pa gen, flanm lanmou an ap diminye, pa gen sòti ankò, pa gen ti abiman, pa gen ti randevou, pa gen ti kado, gon mank de kominikasyon, bagay yo vin vrèman afebli. Men kiyès pou nou blame? Sa w ap panse kounye a? Ou ka panse ok se mari m pou m blame paske se li k bagay. Ou ka, w ap blame, w ap chache tout eskiz. W ap pase agoch adwat pou blame tout bagay sa yo. Ou ka petèt ap di konsa, e pa sister ap pale de relasyon m, bagay sa yo. Non, m p ap pale de relasyon. Aswè a, mwen vini avèk 3 rezon ki fè maryaj nou rive ap febli. Kòmsi pou flanm lanmou an ap febli konsa nan maryaj la. Gen 3 rezon mwen pote pou nou aswè a. Premye rezon ki fè, ban m yon segonn, timoun yo ap fè yon ti bri. Guys, be quiet. Dezole. Mwen vin avèk 3 rezon ki fè maryaj nou afebli, maryaj ap, lanmou ki nan maryaj la afebli konsa. Premye rezon an, se ke nou konfonn responsablite familyal avèk responsablite endividyèl nan maryaj nou. Premye rezon an, se ke nou konfonn responsablite familyal avèk responsablite endividyèl. Pa egzanp, responsablite familyal la, kisa l ye? Se yon responsablite jeneral li ye. Ou fè manje, ou lave, ou pase, ou fè travay nan kay la, ou okipe timoun yo, ou al travay tou. Sa se yon travay jeneral li ye nan fanmi an. Tandike, responsablite endividyèl la, bon, yon segonn silvouplè. Papa, non. Ban m yon segonn silvouplè, bebe avè m aswè a. Dezole. Tandike, jan m t ap di a, tandike responsablite endividyèl la, li vrèman diferan de responsablite jeneral ki nan fanmi an. Paske responsablite jeneral la, se okipasyon jeneral li ye ou sipoze fè, se travay anndan kay la, fè manje, okipe timoun yo, lave, pase, tout bagay sa yo, se yon kesyon, se yon responsablite jeneral familyal li ye. Responsab endividyèl la diferan de responsablite familyal la. E kisa ki reskonsablite endividyèl la? Pa egzanp, reskonsablite endividyèl la se ke ou fokis sou moun nan antanke pèsòn nan relasyon an. Ou fè, nou fè ti sòti, ou pwograme sòti pou ou avèk moun nan, ou pa oblije mennen timoun yo paske se pou moun nan w ap fè sa, sa se travay pou moun nan. Ou pa ne, sa se neglijans, ou pa neglije mari w, ou pa neglije moun nan antanke pèsòn nan nan relasyon an. Ou fè sòti, ou prepare yon dine espesyalman pou moun nan. Sa se pou moun nan spesifikman ou fè l, se pa familyalman, se pa jeneral familyal li ye. Ou fè, ou fè, jan m t ap di a, ou prepare yon dine espesyal pou moun nan, ou fè ti abiman espesyalman pou moun nan tou. Jan ou fè tout jounen an nan kay la, si moun nan ap sot travay ou vle fè moun nan yon sipriz, ou abiye w spesifikman, espesyalman pou moun nan, ou konnen ke k ap atire moun nan, ke moun nan ap renmen, e pou moun nan egzakteman ou fè l, men se pa yon bagay familyal, se pa yon bagay jeneral li ye. Lòt bagay ankò ou ka fè ki pou moun nan endividyèlman tou, se ke ou achte kado pou moun nan. Ou sòti, ou achte yon kado pou moun nan, pa bliye anivèsè moun nan rive, ou achte yon kado pou moun nan, ou fè moun nan kado. Ou chonje dat de nesans moun nan, ou pa oubliye kòmsi anivèsè moun nan pral rive, moun nan vini, ou pa fè anyen pou li, ou mete anbyans pou moun nan. E osi sa ou fè endividyèlman pou moun nan osi se seksyèlman. Seksyèlman se pou moun nan sèlman ou fè l, ou pa fè l pou tout fanmi an. Paske bagay sa ou pa ka pataje l avèk tout moun yo, se avèk li menm menm ou pataje l. Ou ka achte ti rad seksi pou moun nan, pou mete pou fè moun nan plezi. Tout sa yo fè pati de endividyalite mwen. Se poutèt sa wè m kòmanse m di nou chonje lè nou te fèk renmen. Nou te konn fè ti sòti lè nou te fèk renmen. Nou te konn fè yon bann ti anbyans. Men lè n vin marye, nou kòmanse neglije bagay sa yo. Nou pa fokis sou sa yo. Nou plis fokis sou jeneral familyal. Se la anpil moun fè erè. Se pa lè w fè tout sa ki jeneral nan fanmi an ki vle di ou fè pou moun nan. Lè tout travay sa pa fèt endividyèlman, sa k pral pase? Pral gen yon mank apresyasyon. Ou pral di, O, m fè manje, m lave, m pase, m bourike anndan kay la, men moun nan pa ka apresye ke sa l fè a. Non. Ou fè yon travay jeneral. Sa se travay jeneral w ap repete la. Ou pa fè travay endividyèl pou moun nan. Ou pa fokis sou moun nan. Ou plis fokis sou fanmi an senpman. Ou bliye moun nan nan maryaj lan antanke pèsòn. Li pa sipoze konsa paske moun nan, lè nou te fèk renmen, ou te fokis sou moun nan, ou te fokis sou moun nan senpman, ou potko gen yon fwaye, ou potko gen timoun tou sa. Men, lè ou vin marye ou gen timoun, ou fokis plis nan timoun yo. Youn nan bagay medam yo pa rann kont tou, se ke pi souvan sa ki rive ki fè yon gason twonpe madanm ni, se pa rapò avèk tout mank sa yo. E osi, youn nan bagay ki fè gason rive twonpe madanm li, spesifikman se lè fi a fin fè timoun oubyen l ansent. Sa k pase nan moman sa? Moun nan, li pa okipe de moun nan menm, li fokis sou timoun yo, li bliye moun nan, gon twou vid. Ou bliye moun nan antanke pèsòn nèt nan relasyon. Ou jis fokis sou timoun nan senpman, sou travay familyal la, men ou bliye moun nan antanke pèsòn. Youn nan bagay osi, youn nan sekrè nou menm fi nou ta sipoze konnen, se ke gason emosyonèl, se ke sekrètman, emosyonèlman gason pa eksplike sa yo santi. Yo pap vin plenyen ba nou. Sa yon sekrè kay gason. Emosyonèlman, gason pa renmen vin plenyen. Kòmsi di l manke si, l manke la, li pap vin kote w pou fè sa. Se jis ou menm ki pou pote atansyon pou wè ke gen yon mank kay gason. Kòmsi gon mank, gon travay ou pa fè. Lè ou pa fè tout travay sa yo, moun nan santi l neglije. Ou, moun nan santi se kòmsi w ap viv pou yon pati, kòmsi li menm l anndan kay la, li pa la, ou jis abandone moun nan nan relasyon. Non, fòk nou pa konfonn se ke gen de reskonsablite nan fanmi an. Nou gen reskonsablite jeneral familyal la, epi tou nou gen reskonsablite endividyèlman. E osi, lè travay endividyèl la pa fèt, Sa k pral pase? Pral gen zen k pral met pye nan maryaj lan, nan angajman sa. Pral kòmanse gen zen, nou pral kòmanse pa antann nou. Ban m yon segonn silvouplè. Non, not that one, papa. Non. Jan m t ap di a, pral gen yon, aprè tout bagay sa yo pase, mank, lè travay sa pa fèt, lè travay endividyèl la pa fèt, pral genyen, jan m te di a, zen pral met pye nan maryaj lan. E pandansetan zen pral mete pye a, divòs pral antre. Oh, come on papa, desann pou mwen. Go, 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 go. I can't get out. Dezole, dezole. E nou konnen m gen timoun, timoun yo ti jan annuiye aswè a. No, papa. Come on. Dezole, bebe ap banm pwoblèm tou. M eseye ba l distraksyon pou l distrè l, men li vle moute volim bagay yo. Jan m t ap di a, lè travay endividyèl la pa fèt, Pral gen zen nan fanmi an. Premyèman, lè travay la pa fèt, gen yon mank, gen yon divòs pral met pye. Epi tou, se la rayiman pral rive met pye tou. Paske ou pral di konsa, o, ou te konn lave, ou te konn pase, ou, gad valè sakrifis mwen fè nan yon maryaj, mwen ap travay di, m ap okipe timoun, m ap fè anpil travay. Moun nan i engra, gade sa l remèt mwen, bagay sa yo. Non. Se jis ke se la ki gen pyèj lan. Se jis ke ou bliye ou fè travay jeneralman nan fanmi an, ou fokis sou fanmi an jeneralman, men antanke mari w ki nan kay la, ou neglije l totalman nan fanmi an. Ou pa ba l tan, ou pa ba l afeksyon, ou pa kreye anyen pou moun nan, ou bliye moun nan, se kòmsi moun nan nan relasyon an, li nan relasyon an. Men ou menm ou fokis sou tout bagay sa yo. Anpil moun lè yo divòse, se toujou sa yo toujou ap konplenn. Oh, tout sa m fè pou moun nan, m travay di, m fè pitit, m fè sesi, m fè sela ba, men moun nan, gade sa l remèt mwen. E youn nan bagay osi, lè gason an rive twonpe w tou, ou pral di, o gason an engra, gade kijan m travay di, gade kisa m fè pou moun nan, epi tou gade kòman l al twonpe m. Non, gon travay ou pa fè, li jwenn yon moun deyò a ki konble vid sa. Ki vle di travay endividyèl la ou pa fè l, gen yon lòt moun ki fokis deyò a k ap fè l, li fè l pou ou. Se konsa ou mari w twonpe w la. Paske ou neglije moun nan. Dezyèm rezon ki fè lanmou nan maryaj nou ap febli, se ke nou youn pa, nou youn sispann viv youn pou lòt. Ban m yon segonn silvouplè. You're not gonna have it anymore. No more. No, no more. No more potato. Dezole. Dezyèm rezon ki fè maryaj nou febli, se ke nou youn sispann viv youn pou lòt. E nou pran desizyon endividyèlman. Pa bliye nan Jenèz 2 vèsè 18, m ap pran pou nou. Jenèz 2 vèsè 18, li di konsa, Senyè a Bondye di ankò, sa pa bon pou moun lan rete pou kont li, m ap fè yon moun sanblab avè l pou ede l. Se konsa, se konsa, Bondye, se konsa Senyè Bondye a pran pousyè tè a, li fè yon, li fè pousyè tè a, li fè tout kalite zannimo. Non. Ya, nan vèsè 18 la, jan n di an, li di sa pa bon pou gason an ret pou kont, kòmsi lòm nan rete pou kont, li fè yon lòt èt sanble avè l pou ede l. Men pa bliye, Bib la di konsa, fi, l'homme quittera son père et sa mère, e pou l vin avèk madanm pou l fè yon sèl. Lè l di w yon sèl la, sa vle di, nou pa ka vin fè yon sèl chè vre, kòmsi fizikman palan. Men, nan panse, nou sipoze gen yon menm panse, nou sipoze gen menm ide. Paske si w ap pran desizyon, ou pa ka pran desizyon endividyèlman, kòmsi w annik deside w pran yon desizyon. Pa egzanp, youn nan desizyon yon moun ka annik rete l pran. Li di konsa, li pral lekòl epitou l pral travay. Antanke fi, ou pral travay, ou pral lekòl, èske w ap gen tan pou fè travay familyal avèk travay endividyèl ou sipoze fè pou mari w anndan kay la? Kòmsi travay pou okipe timoun yo, pou pran swen kay ou, epitou pou kreye tan pou mari w tou. Èske w ap jwenn tan pou fè tout bagay sa yo? Paske, pral gen yon mank. Paske imajine w ap sot travay, epitou w pral lekòl. Ou pase prèske tout jounen an deyò. Travay anndan kay la, kiyès ki pral fè l pou ou? Reskonsablite sa yo, kiyès ki pral fè l pou ou? Se pou sa w pa ka annik jis pran desizyon pou kont ou. Ou sipoze chita avèk mari w pou nou pran desizyon. Kèlkeswa ide w genyen, ou sipoze rele moun nan pou pale avè l, pou nou pran desizyon an ansanm. Lè n pran desizyon an, konsa n ap konnen kisa ki bon pou fanmi an avèk kisa ki pa bon pou fanmi an. Yon lòt egzant ankò, e kòmsi moun nan ka annik di, deside l di, ok, m ap kite state kote m ye a, m pral viv nan lòt state la. Pa egzanp, gon yon moun sa rive, yon moun mwen konnen k sa rive, sa k pase li, li avèk mari l, mari an annik deside li p ap rete nan Florid ankò, li pral viv nan yon lòt state. Men, reskonsablite ou genyen an, kiyès ki pral konble reskonsablite sa pou ou? Reskonsablite anvè mari w, kiyès ki pral pran l? Pa egzanp, reskonsablite seksyalite a, kiyès ki pral fè l pou ou? Avèk distans la, kòman sa ap fè travay? Paske nou marye, nou devni yon sèl. Nou vin, nou gon sèl, kòmsi nou pa, nou toujou nan de chè diferan, men nou genyen menm lespri, se yon sèl moun nou vin ye kounye a. Nou sipoze panse menm jan. Si w ap travèse nan yon lòt state, fò madanm ou ka travèse ansanm avè w, oubyen fò mari w ka travèse ansanm avè w. Ou pa ka annik deside w pral viv nan yon lòt state, w ap kite mari w la. Kiyès k ap konble vid sa w ap kite a? Paske lè nou gade nan 1 Korentyen 7 vèsè 5, Abaya di se sèf lè w pral, Bondye di se sèf lè w pral priye ou sipoze deatache w avèk moun sa w ye a. Men si w travèse al nan lòt peyi, oubyen nan lòt state, ou kite moun nan, kòman sa pral kòman sa pral travay? Kiyès k ap konble vid sa k pral manke a? Yon lòt bagay, youn pa vle pran konsèy. Non, non, chéri. Atann. Youn pa vle konsèy, pa vle pran konsèy, konsèy nan men youn lòt. Youn pa vle korije. Fò ka pran konsèy, si w ap pran yon move desizyon, fò ka chita avèk mari w pou pale, pou nou pran desizyon ansanm, pou pran koreksyon. E youn nan bagay osi, pafwa moun yo konn ap fè yon diskisyon, yo tèlman fokis pou yo konnen kiyès k ap gen rezon oubyen kiyès ki antò, yo bliye desizyon y ap pran se yon desizyon pou yo pran pou ki bon pou fanmi an. Se pa yon kesyon de kiyès ki gen rezon ak kiyès ki pa gen rezon, men se yon kesyon de kisa ki bon pou fanmi an. Kisa ki ap bon, ki desizyon k ap bon pou fanmi an. Se pa annik goumen, kòmsi desizyon pa m nan se li k bon. Non, solisyon an se ke desizyon n ap pran se pou fanmi an ye. Se pa kòmsi se mwen k pou gen rezon, se ou k pou gen rezon. Li pa enpòtan kiyès ki vrèman gen rezon, men se desizyon an se pou l bon pou fanmi an, antouka. Dezyèm rezon ki fè relasyon nou rive nan, ki fè lanmou nou febli nan maryaj nou, se ke pa gen objektif ankò. Pa gen objektif. Pa egzanp, rezinyasyon. Moun nan nan maryaj la, kòmsi li reziye l. Li rive yon tan, li reziye l viv nan maryaj la konsa. Li reziye a viv nan maryaj la konsa. Ou pa ka viv, ou pa ka nan maryaj pou rete kòmsi w ap viv la rezinyasyon. Ou pa sipoze reziye w. Come on, papa. Ok, hold on. M prèske fini. Ou pa sipoze reziye w. Fòk nou chita pou nou pou konnen kisa ou vle. Fòk ou pale. Lòt bagay ki mank, lòt objektif ki pa gen nan maryaj la ankò, pa gen, gen yon mank d'aventure. Gen yon mank de souvni. Pa bliye souvni se yon bon bagay nan yon relasyon. Lè w gen bèl souvni nan relasyon an, kèlkelanswa sa k pral pase a, men bèl bagay sa yo pral kòmsi kanpe pou pa fè vye desizyon ou ta pral pran, ki ta pral kraze maryaj la oubyen ki ta pral brize kè youn nan lòt nan maryaj la, ki ta pral detwi fanmi an. Fòk nou fè anpil atansyon avèk sa. Fòk nou kreye. Se poutèt sa ou wè m te pran depi kòmansman, mwen te di nou sonje lè nou te fèk renmen. Fòk nou fè, fòk nou gen, fòk nou kreye avanti nan maryaj la. Yon lòt bagay ankò, pa egzanp, gen mank de vizyon. Nou pa gen objektif, nou pa gen vizyon, nou pa gen plan. Nou pa janm chita pou nou planifye. Se yon maryaj konsa san objektif, ki pa fè sans. Yon lòt bagay ankò se sante. Si pa egzanp fi a pa ka fè pitit, gason an di a, mwen menm fi a pa ka fè pitit, li bagay sa yo. Non, gen anpil bagay ou ka fè. Gen lasyans travay anpil ou ka. Dezole, ou ka al kay doktè pou nou pou nou pran, pou nou fè egzamen, pou nou wè, pou nou jwenn solisyon avèk pwoblèm sa. Si an ka ou nou poko fè timoun, nou ka chache solisyon. Can you stop it? Nou ka chache solisyon. Dezole, nou ka chache solisyon avèk pwoblèm sa yo. Fòk nou fè anpil atansyon avèk sa. Paske lè pa gen objektif. Call. Wi, wi, wi. Dezole. Lè pa gen objektif non. Dezole. Lè pa gen objektif non maryaj, maryaj la pa ka avanse. Epi tou, jan m di nou an, chonje byen ni travay endividyèl la pou nou fokis sou li anpil. Se la anpil, se la ki kraze maryaj la plis. Paske nou abandone mari nou. Nou abandone moun nan n ap viv la. Nou p ap viv pou moun nan ankò. Nou inyore moun nan totalman nan maryaj la. Stop. Solisyon pou pou reyalime flam sa ki ap etenn, k ap febli nan maryaj lan. Dezole. Se chanje epi kominike. Kominike sa w pa renmen nan maryaj la. Kòmsi si gon bagay ki pa ka ale, se chita kominike. Chanje, epitou kominike ant avèk patnè w. Jan m sot di nou an, youn nan sekrè gason, gason pa emosyonèlman l pap vin esplike w sa k ap pase. Men, ou ka kominike avèk moun nan pou konnen. Depi w wè flanm lanmou an ap diminye konsa, se ke gon bagay ki pa nòmal. Fòk chache konn kisa, fòk chache konn kisa ki fè ke bagay sa ap rive. E si nou gon moun ki ap viv sitiyasyon, pataje videyo avèl pou l ka wè. Oubyen esplike l kòman pou l fè pou li relime flam sa ki ap mouri nan maryaj lan. Pou moun ki pou moun ki gentan marye yo, li vrèman bon pou nou pou nou travay sou pati sa. Kòmsi, arèt papa! Kòmsi si nou neglije moun nan nan maryaj la, fòk nou travay sou pati sa. Pou nou menm ki poko marye yo, sa ap ede nou n ap konnen kisa pou nou fè nan fiti lè nou marye pou pou maryaj nou, kòmsi lanmou nan maryaj nou ap etèn konsa jiskaske pou l mennen divòs, pou l mennen rayiman, bagay sa yo. Gen anpil moun. Tankou pa egzanp, youn nan bagay, pa egzanp, yon moun mwen konnen, Sa k pase li? Li gen mari l, l ap viv nan kay avèk mari a. Li rive nan yon sans, nan yon tan, l ap viv larezinyasyon. L ap viv anndan kay la avèk moun nan, men e kòmsi li pa li p ap viv. Se kòmsi li pa marye ankò. Paske pa gen sa k rele tout, pa gen afè afeksyon, pa gen afè atansyon, pa gen afè seksyalite a, sa fini, pa gen bagay sa anndan kay la, y ap viv anndan kay la. Se kòmsi Moun nan se kòmsi se li te renmen moun nan, li te vle marye, li marye avèk moun nan, men gon lè ki rive, flanm lanmou an etèn nèt nan relasyon an, men li vle ret marye avèk moun nan, li ret nan relasyon an konsa, li pa chache yon jan, li pa chache solisyon pou li reyalime flam sa. Pwoblèm nan la, se jis chache konn ki pwoblèm li ye pou reyalime flam nan. Pwoblèm nan senp, se ke ou neglije moun nan anndan kay la, ou fokis sou jeneralite a, ou bliye endividyèl moun nan, ou bliye moun nan pèsonèlman anndan kay la, ou plis fokis sou fè manje, fè tout ti bagay sa yo men ou bliye moun nan. E lè w bliye moun nan, moun nan se yon moun li ye tou. Fò n konn sa. Se yon moun li ye tou, li gen san nan venn li. Ke sitou lè nou menm medam yo nou fin akouche, nou neglije moun nan. Lè nou ansent tou, nou n ap viv inikman pou timoun nan. Se gason se menm jan avèk yon timoun ou genyen, kòmsi ou gen premye pitit ou, epi tou ou vin ansent yon lòt pitit, lè pitit la fèt ou neglije premye pitit la nèt. Timoun nan vin gen yon mank dafeksyon, li vin elwanye de ou menm, ou abandone timoun nan nan kay la. Tout sa w fè sou li, pli souvan se jis ou rele anmwey sou li timoun nan prèske. E se konsa gason an santi l, lè w fè timoun epi tou ou abandone l, ou kòmsi ou inyore moun nan. Lè konsa li jwenn yon moun deyò a ki ap ba l afeksyon sa l manke a, apre sa ou wè li pral kriye. Kòman papa? Jan m t ap di nou an, solisyon an, se chache konnen kot pwoblèm nan ye epi tou kominike epi tou chanje. Kominike sa nou pa renmen. Pa Dezole. Pafwa ou ka e lè w al kominike avèk moun nan, lè sa li ka ouvè pou li pale avè w pou l di w sa k manke l nan relasyon an. Men lè w pa kominike avèk moun nan, Kòman papa? Non non ch. Lè w pa kominike avèk moun nan, ou pap janm konnen sa l manke a si w pa pote atansyon avèk sa. Come on. Se sa m te pot pou nou aswè a. M espere ke m espere ke nou jwenn yon bagay ke nou ke nou aprann pou nou chanje. Come on, stop. Jan m t ap di nou an, 3 rezon ki fè flanm lanmou nou febli nan maryaj la, se ke Nou konfonn reskonsablite familyal avèk reskonsablite endividyèlman epi tou nou youn sispann viv youn pou lòt epi tou pa gen objektif nan maryaj la. Matt, come on! Mwen pa konnen si gen yon sister ki vle rele pou bay avi pa l sou tout sa k pale yo, oubyen ki pou bay yon, ki pou fè pase yon ide, pou fè. Matt, come on. Ki vle pase yon ide, si nou vle pase yon ide, m ap mete nimewo telefòn nan anba live la. Nou ka toujou rele pou nou bay ide pa nou. Dezole. Chut. Bebe ap bay, ap fè bri aswè a. M ap met nimewo telefòn nan pou nou. Wi, bagay sa vrèman enpòtan. Yo, yo, gen anpil fi osi, jan frè a di a. Ah. Yo, i, come on! You stop it. Gen anpil fi osi nan legliz sitou, yo, yo pran pastè a kòmsi se mari yo. Yo, afeksyon sa yo ta sipoze bay mari yo, se pastè a yo plis pote l bay. Shh! You stop it. Ok. Se pastè a yo plis bay li. Kòmsi lè yap fè manje, yo etire gwo plat manje pou yo pote pou pastè a, yo etire yo etire pi gwo gode ji a pou yo pot bay pastè a. Tout bagay se pastè pastè, men yo bliye mari yo. Se avèk mari a yo marye a, yo bliye mari a konplètman. Travay yo ta sipoze fè pou mari a, yo pa fè l pou mari a, yo fokis pou yo fè l pou pastè a. M espere ke leson an te ede nou anpil, ke nou aprann, pa bliye retounen gade videyo a pou nou ka pran nòt, pou nou ka panse avèk kòman relasyon an prale, èske nou travay sou travay endividyèl la, oubyen nou fokis plis sou travay jeneral familyal la, ke nou bliye patnè la nan maryaj la, nou ap viv avèk moun nan, men nou bliye si moun nan egziste. Li vrèman enpòtan pou nou bay mari nou atansyon l merite pou lanmou nan maryaj nou ka toujou rete alime, pou flam lanmou nou pa diminye, pou maryaj nou pa rive jiska divòs. Tout bagay ki ka fè bagay sa yo rive jiska la se mank dafeksyon, mank kòmsi nou bliye moun nan relasyon an, n ap viv pou timoun yo, n ap viv konsa konsa. Kòm pa gen moun k ap rele pou bay avi nou, m pa wè kesyon anba videyo a. Si gen kesyon osi nou ka poze, m ap fè efò pou m reponn nou. Mwen pa wè kesyon, mwen pa wè moun rele tou. Li pral fè 8 è. Se randevou inèdtan m te gen avè nou. Ke Kreyatè a beni nou, m ap di mèsi a chak grenn moun ki t ap gade live la. E osi pa oubliye vizite nou sou YouTube, chanèl nou an ki se Atalia la famille idéale. Shalom sister Sister Marche Isabelle, Kreyatè a beni w. Ou anreta wi. Ou al gad live la. Pase sou YouTube, al vizite nou. Nou ka remake osi, sa k fè mwen di nou pase sou YouTube, nou ka remake Nou ka remake premye live mwen te fè a li siprime sou Facebook. Mwen pa konnen poukisa, men Facebook jis chwazi siprime live la, li siprime l. Ki vle di mwen te gentan pran live sa yo, mwen anrejistre yo, mwen mete yo sou paj YouTube la pou nou. Nou ka toujou pase sou Atalia Show La Famille Idéale. N ap jwenn tout videyo mwen fè yo. Se la n ap jwenn nou. Epi tou gen bèl ti videyo konsèy osi mwen lage sou yo. Nou ka toujou ale chak kou gen nou subscribe sou chanèl la, nou met peze bouton notifikasyon kòmsi chak videyo m lage pou nou ka jwenn paske mwen toujou lage ti videyo de tanzawot, bèl ti konsèy mwen pote pou nou. Pa bliye, pa neglije pase ale subscribe, enskri nou sou paj la pou nou ka toujou jwenn bèl ti konsèy mwen pote pou nou. Ke Kreyatè a beni nou, m ap di nou mèsi anpil pou atansyon nou, mèsi pou pasyans nou, mèsi pou randevou a ke nou toujou prezan. E ke Kreyatè a beni nou, bon saba, shalom tout moun, mèsi anpil. Se te Sister Atalia ki te avèk nou nan La Famille Idéale Show. Kreyatè a beni nou. Shalom.